Men zen an, men zen an, si nou bezwen konn zen an. Depi nou tande son sa, nou konnen pwal gen zen. Ebyen zanmi m, jodi a nou vini pou nou kapab pale w de 2 bagay. Nou vin pale w de King nan, Wendyy, ki sòti yon mizik avèk tout videyo k ap kraze entènèt la, e nan videyo sa a, Wendyy li menm li mete yon tenis nan pye l ki se yon bagay tèt chaje. Anpil moun ap fè anpil pale anpil, chinwa yo pa kontan paske y ap pale atis la mal, men sèl sa m konnen, yon atis rete yon atis, yon atis dwe fè diferans lan tout kote li pase. Ebyen zanmi m, nou pral pale w tou de D-Perfect, misye li menm ki fè yon tatou, e nan tatou ke l fè a, li ekri non Blondedine Ferdinand ladan. Ebyen, ou pa bezwen wè kòman entènèt la chofe, anpil moun ap di se Blondedine ki pwan tèt D-Perfect, ebyen gen sa tou ki di se lanmou. Men sèl sa m konnen, depi yon moun damou, pa gen sa li pap fè. Ebyen zanmi m, tenis ki nan pye Wendyy a pa nenpòt tenis. Nou pral pote pri tenis la pou ou e nou pral pote rezon ki fè D-Perfect li menm li fè tatou a sou po l. Ebyen zanmi m, ou bezwen konnen ki pri tenis la? Ret tann, nou pral pote l pou ou. Zanmi Enfo Pam TV yo, kòman nou ye? Ebyen nou konnen Enfo Pam TV se yon chanèl ki la pou ke li kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit. Pandan n ap di w, pa neglije abòne a chanèl la, kontinye abòne, pataje videyo pou ke nou kapab jwenn plis kouraj, plis fòs pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Pataje, like, abòne, epi n ap tounen. Enfo Pam TV se chanèl pa w la. Abòne, like, pataje, epi kite yon kòmantè. Ou gen yon bagay ou bezwen konnen anplis, ebyen ekri l nan yon kòmantè nan pwochen videyo a zanmi, n ap pote l pou ou. Pa bliye abòne, epi nou prale. Si w fin abòne, n ap di w mèsi paske w konprann travay la. E si w poko abòne zanmi m, pandan w ap gade videyo a, pa neglije peze bouton abòne a paske pral gen enfòmasyon. Ebyen, n ap kòmanse ansanm avèk King nan, Wendyy. Nou konnen ki lage yon mizik ansanm avèk tout videyo k ap kraze entènèt la, chinwa yo kontan, gen moun ki di King nan tounen pi rèd, ebyen rap kreyòl pral chofe. Ebyen zanmi m, nan videyo Wendyy sòti a, ebyen mesye a li menm li mete yon tenis tèt chaje. Anpil moun ap pale anpil, anpil moun ap di vye koze e genyen tou k ap pale byen. Men, sèl sa m konnen, yon atis rete yon atis, fòk ke misye li menm li fè diferans lan antanke king rap kreyòl. Ebyen zanmi m, w ap gade la, gade pri tenis lan, gade ki tenis ki nan pye mesye a, mezanmi Wendyy, bagay la mele, bagay yo chanje la. Gade tenis mesye a mete, mezanmi, chinwa yo pa dakò, yo pale Wendyy mal. Depi w pale Wendyy mal zanmi m, m garanti w, chinwa yo ap manje w sou entènèt la. Ebyen, w ap gade la, nan videyo Wendyy li menm li sòti a, nou pral ba w rezon ki fè Wendyy li menm li sipoze fè videyo sa e mizik la ankò sipoze bèl. Pou ki rezon? Wendyy li menm mwa pase yo ki soti yon videyo a tout mizik, ebyen anpil moun di se bouyon rechofe, yo pa renmen l, li pa gou nan bouch tankou kolonèl di l, e anpil gwo atis fè deklarasyon de mizik Wendyy li menm li te soti a e ki pat rive sou moun yo tèlman. Ebyen, aprè tout tan Wendyy fin fè nan echenbay la elwanye, menm jan nou konnen tout bagay ki te pase, yo di ke Chichi te manke sale l, ebyen zanmi m, Wendyy tounen pi rèd. Aprè li fin tounen li pote yon bagay yo pa renmen l, li gen obligasyon pou ke li kapab chanje bagay yo. Ebyen, se rezon sa ki fè Wendyy mete yon tenis ki konnen, li konnen byen ke tenis la pral fè anpil pale, pou ke menm si mizik la pa mache, men tenis la sèlman ap fè moun yo pale anpil de li sou entènèt la. E m pap ba w manti, Wendyy se yon ti bononm ki vrèman entèlijan. Li gen rezon rele tèt li King Rap Kreyòl. Ebyen, Wendyy, pa bliye, misye li menm ap fè anpil hit nan rap kreyòl depi lontan. Ebyen, se yon abitye k ap travay. D-Perfect li menm, tout moun konnen D-Perfect se yon atis konpa k ap jwe nan djaz li ki se Ekip, ansanm avèk Shabba. Ebyen, D-Perfect, nou konnen misye li menm, sa gen anpil tan depi li rankontre ansanm avèk Blondedine Ferdinand, moun yo fè mizik a 2, moun yo damou sou sèn, anpil lanmou ap tonbe. Ebyen, sa pa gen anpil tan zanmi m depi D-Perfect li menm li poste yon foto. ansanm avèk yon tatou nan men li. E nan tatou D-Perfect fè a, mesye a li menm li ekri non Blondedine Ferdinand ladan l. Ebyen mezanmi bagay yo mele. Anpil pale anpil sou entènèt la, gen moun ki di èske se pa madichon D-Perfect ap bay tèt li, gen moun ki di èske se pa pou bòz, gen sa ki di èske se pa majik, men mezanmi fanatik yo, bagay la rive twò lwen. Kite moun yo jere relasyon yo men D-Perfect tou, fòk ou konnen ou menm se yon òm piblik, fòk ou atann a tout bagay, men si se bòz wap fè, zanmi, yon jou wap bezwen retire tatou sa. Si se pa bòz tou, D-Perfect, gen anpil moun kap di, èske yon moun tankou Blondedine Ferdinand merite pou moun ap mete tatou, ap mete non sou kò l? Mezanmi, bagay yo tèt chaje. Mwen pap rive twò lwen nan relasyon moun yo paske chak moun gen vi pa w. Gen moun ki di pou sa Blondedine fin fè sou entènèt la poukisa se Blondedy ebyen D-Perfect li menm lal damou mezanmi fanatik yo ap chavire bagay yo ebyen gen moun ki di tou li kapab se lajan Blondedine bay D-Perfect poul fè sa si se lajan zanmim mwen diw sa yon jou ankò wap anvi retire tatou a. Ebyen ou menm kap gade video sa, kite yon kòmantè pou di èske Blondedy merite sa, èske selon ou menm ou wè D-Perfect dwe fè tatou a, èske si se lanmou tou, mwen pa konnen. Ebyen zanmim kite yon kòmantè pandan nap di ou pa bliye abòne, pataje video a pou ke ou kapab ede chanèl paw la li menm li grandi. Ebyen Blondedine Ferdinand, D-Perfect, Wendy se moun sa yo kap kraze entènèt la nan moman. Info Pam TV se chanèl paw la. Klike, abòne, pataje epi like.